Alright, guys, live from Hyatt Regency Hotel Orlando. Since Monday, depi lendi nou te la. We were here, ap aprann, jodi jedi, seminè a fini. Mesye, nou chaje tankou lapolòy. Anpil enfòmasyon, Mèt Jacques André Lubin la, Mèt Yves Gustinville, nou gen Frantz ke nou pral wè toutalè. Mesye, nou konnen konpleksite ki genyen nan afè taks. Depi w di taks, eben, ou wè yon pakèt bagay. E nou learn from the source. Se pa moun ki pral vin di nou, oubyen moun k ap tande nan radyo, oubyen nan magazin, voye moute, nou vin chita anba bab ti granmoun nan, plis de 3 jou, n ap ramase bèt. N ap poze yo kesyon, n ap mande yo kòman sa fèt, tout bagay lwa, tout konpleksite. Now, m ap kòmanse avèk Mèt Yves Gustinville, e kisa w kapab di a Floridyen yo, a tout taks kliyan, a tout kòstòmè k ap tande nou nan Ozetazini, nan Florida, epi atravè lemond, de eksperyans sa a, paske depi 2019, akoz Covid la, pwogram sa a te kanpe, men l reprann ane sa a, nou wè plis de 500 000 tax preparer, CPA, enroll agent soti atravè Lèzetazini, menm dan lè Karayib, lèzanti, pou vin patisipe nan fowòm sa a. Se te yon bagay ekstraòdinè. Ladies and gentlemen from Miami, from Broward, from West Palm Beach, and from the South Florida, I send my greetings to you and tell you that I am very happy to be with you today and to share those opinions coming from the Mr. Sorel's question. Mr. Sorel, thank you for the question. It's very, very important, this event. This is an event, the Tax Forum, and we thank the government to think of giving that opportunity to update ourselves, you know, from the training that they organize every year. But, you know, because of the COVID, it was not taking place. But the COVID is going away, and the government resume, you know, the class. The forum is an opportunity created by IRS to give us the chance to learn, you know, the update in the system, tax system, because the tax is something that is dynamic, and anytime there are changes in the law, there are changes in the procedure, and they want us to come here as tax preparers, as tax specialists, as tax practitioners, to update ourselves and to give better service to our clients from the places we are serving them. So it's an enjoyful event, and I appreciate it. And we can say people who don't attend it, they lose a lot of knowledge, and clients should not trust them. The client should trust us because we come here and we have the background to continue to serve them. Men si m ta byen konprann nan mo kreyòl la, ou konnen m la sot pale, sa vle di ke moun sa yo k ap voye monte, k ap di se yo k pi bon, se yo k pi fò, yo pa mete yon ti tan, yo twò bizi, yo twò okipe pou yo pa vin chita devan ti granmoun nan, pou rale bab ti granmoun nan, pou poze l kesyon, pou di 161 ane, 161 years depi income tax system sa egziste, e chanjman fèt every single year, lwa yo chanje, yo ajoute, yo mete, yo eksplike w de krim, yo eksplike w de yon pakèt bagay. M panse ke sa, pou bèt ke nou ramase pandan jou sa, m pa konn ke kòman nou santi n, men m tèlman santi m gon fòs, gon enèji, m santi m tax sezon ta sipoze kòmanse demen si Dye vle. But anyway, n ap prepare, nou pral train, nou pral prepare moun yo, e m konnen ke se yon gwo pwofesè w ye, ou reprezante moun pou criminal case, ou reprezante moun pou ki gen nenpòt pwoblèm, audit, nenpòt kote Ozetazini, depi gon case, ebyen rat la, Tax code, tout bagay. Tout bagay la. Ebyen, sa pèmèt nou di tou ke evènman sa k sot pase a pèmèt nou menm nou kreye plis sirte lakay nou. Non sèlman nou aprann, nou konnen deja, paske se enroll agent ke nou ye, nou nan pratik biznis lan deja, men sa n'empêche pas ke nou menm, malgre nou konnen, nou vin aprann. Gen yon pakèt moun k ap di yo konnen, yo pa konn anyen, yo p ap vin aprann. Se sa k fè yo tonbe nan fwod. Y ap twonpe kliyan yo, y ap fè fwod nan taks kliyan yo. Lè y ap chaje kliyan yo, yo pa yo pa ka ede kliyan yo, e sa k fè anpil end up nan prizon. So nou menm nou la pou nou ede kliyan. Non sèlman n ap ede kliyan, men n ap ede tax preparer tou ki nan pwoblèm. Ki nan pwoblèm. Paske nou se enroll agent, nou reprezante pèp la pa devan IRS, n ap pratike pa devan IRS, pa devan Internal Revenue. We are enrolled agent practicing before the Internal Revenue to defend tax preparers and taxpayer in all the country. In all the country. E depi yo nan trouble, Yeah, come to us. Mèt Lubin, Mèt Lubin. Enroll agent. Donk gade, men ni, e pa ba, non, men ni, men koze, men ni. So sa vle di ke sa se bon lò a, wi, etc. Men ni, sa. So sa vle di ke sa nou kapab di odyans lan, badge sa ou wè la a, se Internal Revenue Service ki ban nou, wè, Tax Forum. Se pa yon bagay ke nou menm nou vini, nou envante, ou pa wè? Badge etidyan nou. Badge etidyan nou, epi fò scan ni, ou konprann sa m di w la, pou w kapab resevwa. Nou reponn a lapèl. Lapèl. Mèt Lubin, e entèvyou sa enpòtan. Nou pa konn konbyen mil moun ki pral gade l. Men yon ti sèvis n ap mande moun yo, silvouplè, si w jwenn li nan Facebook, Twitter, Instagram, nenpòt kote, pataje l. Share l. Paske knowledge is power. Paske nou ta renmen ke plis moun gade videyo a, fè konnen ke ekip sa, ekip solid la, si w bezwen trouble free, ou bezwen rete out of trouble, ou pa bezwen nan tèt chaje, avèk ti granmoun, avèk Tonton Sam, se ekip sa. Mèt Jacques André Lubin, Mèt Yves Guestinville, mwen menm Jean Sorel e Jean François, ebyen nou menm nou chita, nou vin pran bèk pou nou kapab pale. Sa w ka di an peu de mots ou aprann pandan ces 3 jours ou plis kote ke n ap pran bèt, nou chita anba bab ti granmoun nan epi n ap pran bèt. Ok, mèsi bokou Mister Sorel pou opòtinite sa ke w ban nou pou nou adrese nou a pèp la, a kòstòmè yo, a tout moun k ap viv nan kominote ayisyèn atravè Lèzetazini, a tout taxpayer ki nan Amerik la. Gen anpil moun ki konnen fè taks se achte yon computer epi tou antre chif. Non, e pa sa k fè taks. Taks la se yon lwa, yon tèks de lwa ke yo mete sou fòm de software. Donk sa vle di ke lè w antre la, se an fonksyon de lwa w ap antre l. Donk si yon moun pa al lekòl pou w konnen lwa sa yo, e chak ane gen yon lwa k sòti. Donk ou p ap bay kliyantèl la yon sèvis de kalite. Se sa k fè ke ekip sa w wè k kanpe la, ebyen nou ba tèt nou le devwa pou nou kapab vin la, vin lekòl nan men IRS pou yo kapab montre nou, pou yo kapab edike nou sou nouvèl lwa yo pran pou taks ki pral vini la. Donk sa fè ke nan bagay sa gen anpil, anpil kredi. E pou yon moun konnen kredi sa yo, fò w te vin la. E se sa k fè ke gon pakèt moun ki tonbe nan fwod, yo tonbe volontèman, yo tonbe envolontèman. Volontèman, yo konn sa y ap fè, men envolontèman gen moun ki pa konnen. L ap antre chif. L ap antre chif. L ap antre chif. L ap kopye sou yon lòt. Wi, se bòlèt, wi. Wi, bay bòlèt nèt, wi. Taks pa nan bagay. Non. Yo di sa klè. Donk, sa vle di ke ou menm, taxpayer, kòstòmè, pa lage taks ou nan men nenpòt moun, w ap nan kouri. Paske w gen responsabilite lè w fè yon deklarasyon nan taks ou, se ou k siyen l, donk w ap kouri. Donk sa k fè nou di w ke ekip sa ki la, nou kite tout aktivite nou vin aprann pou nou ka ba w yon bon sèvis, yon sèvis de kalite. Pa egzanp, ou ta gen pwoblèm pou al reprezante devan IRS, nou la pou nou kapab reprezante w. Yo voye yon CP 2000 ba w, pa gen pwoblèm, ou mèt pote l ban nou, n ap fè rès la. E ou ta gen pwoblèm y ap odit ou tou, ebyen nou la n ap asiste w nan odit la e n ap ba w yon sèvis de kalite an kalite de enrolled agent. Sa vle di ke nou gen kapasite pou n kapab reprezante w pa devan enstans Internal Revenue Service yo. E se si n ap reprezante w avèk konpetans, avèk onètete, avèk sans du sérieux. Donk, this event was a great, a great event. Donk, yon moun ki tax preparer, ki pa vin la, ebyen se kòmsi ou demisyone. Ou demisyone kòm tax preparer. Non, yo give up. Ane sa yo pa, ane sa yo pa ladan. Ane sa yo pa ladan. Sètadi, lè sa yo antre nan relijyon ti valiz. Ah, bon, nèg k ap trennen. Bon, ok. Donk, Mister Sorel, se vrèman enteresan sa. E monchè, se, anfèt, mo pou nou ta eksprime nou an manke. Nou manke. Paske tou We are the senpleman. best. Wi. Yes. E lò fini tou, nou pa gen Frantz ki pral vin pale avèk pèp la. E ti sa m vle ban nou, on ti recap, sa m te pran ki esansyèl. Depi yo te fòme kongrè prezidan Abraham Lincoln, 16èm prezidan Dèzetazini, ki te kreye taks la an 1862. Sa fè 161 lane depi sistèm sa a la, chak ane l ogmante. IRS kolekte 5 trilyon dola. E ou wè, lè yo monte, yo remèsye nou paske se nou k ede yo kolekte lajan. Paske yo di yo konsidere nou kòm patnè yo. Sa vle di ke lè w tax preparer panse IRS se ènmi w, IRS pa ènmi w. Si w ap fè vye bagay, pou nou ap konsidere IRS ènmi w, pa vre mèt la? Men si w ap fè bon bagay, menm si yo vin frape nan pòt ou oubyen yo rele w, èske w gen pou kouri? Non. Paske yo konsidere nou kòm patnè yo. Yo konsidere nou kòm biznis patnè, paske se nou ki ede yo kolekte. M ap gade konbyen, dam nan ap montre konbyen bilyon dola ke nou menm nou ede yo kolekte. E si pa t gen kantite tax preparer a, yo eksplike 752 mil aktif, sa ki anrejistre, wi. Sa vle di ke gen plis ke 1 milyon tax preparer, men yo menm nan sistèm pa yo, yo di konsa ke yo gen 752. Paske mwen menm se chif yo met nan tèt mwen. Yo gen 752 mil, ya. Yo gen 57 mil enroll agent ki nan men, yo genyen 200 mil CPA, e yo gen 400 mil general tax preparer, e answit yo genyen 61 mil, ebyen, ASFI, sa vle di ke on new program ke yo mete pou moun tax profession ki ka reprezante. So, sa m vle fè nou konnen, ane sa gen 150 kredi. Ou wè si w bezwen 150 kredi a, wè avèk Jean François, Mèt Jacques André Lubin, mwen menm Jean Sorel, Mèt Yves Guisteville, n ap fè w jwenn 150 kredi ki genyen e gen lòt kredi y ap vin avèk yo toujou. So, ekip solid la, telefòn nan, Jean Sorel, First Class, 305 433 56 86, 305 433 56 86, Mèt Yves Guistinville. 786 663 68 35. 786 663 6835. Ok, Mèt Mesye Jean François, kòm yon gwo tax preparer k ap travay nan Florida, èske se bizi ou pa bizi, okipe ou pa okipe, oubyen bagay pou vin la depi lendi, lendi, men jodi jedi, kite tout aktivite pou n vin nan tax forum nan, vin chita devan Internal Revenue Service, anba bab yo, pou n ap poze yo kesyon, paske se yo ki fè lwa yo, se yo ki vin avèk pwogram yo. Bon, mwen tyen a remèsye Sorel, Mèt Guistinville e Mèt Jacques. Paske mwen menm mwen konsidere nou kòm dè ewo. Kòm se yon pakèt ewo ke nou ye paske nou okipe anpil, men pou respè pou kliyan nou. Paske lè w respekte yon moun, fò w mete w lan kondisyon pou w sèvi kliyan. Se sa k fè mwen menm mwen vle voye yon remèsiman a tout moun k ap gade videyo sa jodi a. Ak tout moun ki lan Florida e kèlkeswa kote w ye lan Etazini an, e ke se sa fè n ap mande tout moun pou share videyo a. Paske nou menm ekip sa, nou kite tout sa nou te gen pou n fè, ebyen nou vini pou n vin ranmase dènye konesans lan. E nou pa pran l lan bouch lòt moun non, nou vin lan sous la. E depi 4 jou, kote ke n ap fòme pwòp tèt nou, e ke pou n kapab ane sa, se pral yon ane espesyal li pral ye. Paske gen anpil kòb ki disponib, ebyen nou vini, nou vin pran konesans pou ke n al ranmase lajan e lan bon kondisyon. Nou ranmase lan bon kondisyon pou ke nou bay kliyan nou yo satisfaksyon. Ok? Pou nou bay kliyan nou satisfaksyon. Se sa k fè m kapab di nou ane sa a, ou menm k ap gade videyo sa a, pa al lage taks ou lan men chalatan. Lage taks ou lan men moun ki fòme, moun ki gen konesans, moun ki abilite pou l fè taks ou, kote ke taks sa a, lajan sa w pral fè a, se pa yon lajan ke w pral konnen demen si Dye ve, IRS pral mande w pou remèt li e plis enterè. Nou menm ekip sa a, lòske nou prepare taks ou, n ap prepare l byen akòde, an fonksyon de dènye lwa ke IRS mete la yo. E ke lè, lòske nou fin prepare taks ou, nou ba w garanti ou p ap gen okenn pwoblèm. Se sa k fè nou menm nou vin pran konesans sa a. Ok? Se youn nan bagay ki fè ke nou voye yon gwo remèsiman a tout moun ki fè nou konfyans. E a tout moun ki pral fè nou konfyans ane sa a. Ane sa a, exactly. Ok? Paske fò m di nou sensèman, pa al lage taks nou lan men nenpòt ki moun. Ane sa a, n ap tonbe lan tchobòl. Se vre gen anpil kredi ki disponib, prè de 150 kredi ki disponib, ebyen fò w te la pou w te konnen. Fò w la wi. Se pa chita lakay ou epi w panse w pral voye monte non. Ou pral pran nan men moun. Non, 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 non. Lè moun ap gougo. Bagay sa a non, non, pa gen bagay konsa. Bagay lwa pa gen gougo. Ebyen nou menm k ap gade, nou menm ki pral gade videyo sa, ou menm ki pral share videyo sa, ou menm ki pral share videyo sa, ebyen nou deja remèsye w. Yes. Nou deja remèsye w paske ane taks sa se deja yon ane reyisit pou ekip sa. Non. Se sa k fè nou vin la a, nou vin pran bon bèt. E nou chaje tankou Lapolòy. Yes, plis ke Lapolòy. Nou chaje tankou Lapolòy, kote ke nou pral, nou pral, nou pral ba nou bon sèvis. Epi, epi, gade non, depi w wè siy sa a, depi w wè siy sa a, men ni, wè, montre m non, wè depi w wè siy sa a, wè yo. Sa se li menm. Se pa prete n prete. Sa se li menm. Sa se li menm. Men, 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 e pa prete n prete l non, men, men non an, men ni, men ni, men ni. Montre paw la, wè. E pa prete n prete l non, men, men, wi. Depi w wè siy sa a, sa vle di ke nou te la an dirèk live. Nou la an dirèk. Nou pa, nou pa pral pran lan bouch moun, nou pa pral google enfòmasyon, men nou te vin la lan pye bagay la. Nou vin la lan pye a, e ke nou vin, e nou vin pran enfòmasyon, e nou, nou, nou ankese tout bagay yo pou ke nou pral pataje yo, konesans sa yo. Paske wòl nou pa sèlman fè taks pou kliyan, men wòl nou se pou nou edike kliyan. Edike kliyan, paske se sa k fè, pou nou prepare yo, pou nou prepare. Paske se sa k fè anpil moun, lè kliyan pa edike, nou jwenn yon pakèt lòt moun k ap ba yo fos enfòmasyon, k ap fè fo, k ap fè vye taks pou yo, enben ki pral mete yo lan pwoblèm. Enben nou menm, ekip sa a, ekip sa a, n ap fè w fè kòb, men n ap fè w fè kòb lan bon kondisyon, e ke lè nou fè w fè yon kòb ou mèt al depanse l, ou mèt fè kredi sou lajan sa a, paske ou pa gen pou al remèt lajan sa a. Non, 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 exactly. Bay adrès ou, telefòn. Se sa k fè, ou menm ki lan Florida, kèlkanswa kote w ye, e ou menm ki lan North Miami Beach tou, ebyen, mwen twouve m lan 750 Nòdis 167 Street, lan North Miami Beach, Florida, 33162. E telefòn mwen, se 3, e telefòn ofis la, se 305 690 73 55. E si w bezwen m tou pèsonèlman, ou kapab rele m lan 786 212 60 22. La a, la atè 167 la, anfas Aldi Supermarket, ebyen m ap tann ou. M ap tann ou ane sa a pou ke m kapab bon sèvis. Mèsi deja a tout moun ki te konn fè m konfyans e mèsi a tout moun ki pral fè m konfyans ankò paske ane sa a mwen prepare pou nou, kòm dabitid, m pral ban nou bon bagay. Yes, epi, epi se te Jean Sorel ki t ap ra, ki t ap pale ansanm avè nou. Ou konnen ke n gen 3 lokasyon nan North Miami, 129 44 West Dixie Highway, 305 433 56 86, Broward, 46 99 North State Road 7 Suite B2 nan Tamarack, zip kòd la 33 319, telefòn ofis Broward la se 954 234 28 78, 954 234 2878, e we have a toll free kote ou ka rele enpe patou atravè Lèzetazini e atravè lemond, 1 800 731 60 92, 1 800 731 6092. Also, we have a beautiful website ou ka ale mete enfòmasyon, poze kesyon, e www.firstclassre.com, tout social media yo nèt, TikTok, Facebook, Instagram, IG, LinkedIn, Twitter, you name it. Follow me, Jean Sorel Live, and then bon, garanti w ap satisfè. E Orlando, nou toujou itilize menm menm telefòn Miami an, se 805 South Kentmon Road, Suite 210 nan Orlando. E telefòn nan, se toujou menm telefòn nan, 954 234 28 78. Mèt Yves Gustin. 786 663 68 35. Adrès ou? E adrès 734 Northeast 167e Street, Miami, Florida 33 162. Rele nou. Ok. Rele nou. Epi, n ap tann tout moun. Mèt Lubin, Mèt Lubin, al bay, al bay enfòmasyon. Mèt Lubin, wi. Kòm nou konnen se Mèt Lubin. Pa gen pale anpil, se 786 718 26 67. Adrès biwo. 167 48 Nòdis, katriyèm kot, North Miami, Florida, 33 162. Telefòn nou. 786 718 26 76. Sa, ekip sa la wi. Ekip solid la. Ekip solid la la. Se nou ki pi bon. Ekip bon bagay la. Vin wè nou. Epi ane sa, nou pral ban nou bon sèvis. Bon sèvis, exactly. Men pi bon yo. Wi, tout moun ap gade ba yo la. Men pi bon yo, men pi bon yo. Sa se bon sèvis. Montre yo otèl la non. Wi, wi, non, non, montre yo. Montre yo deyò. Non, non, montre yo, wi, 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 wi. Wi, wi. Wi, wi. Men pi bon yo, men pi bon yo. Se men kote nou te ye pandan tout peryòd sa la. Wè sa m di w la, so, yeah. Gade, bon bagay. Sa se bon bagay la. Bon bagay, bon bagay. Yeah, ok, good. Kòm nou.